Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Nan non èt siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Yes, yes, yes. Sak gen la, ban modpas la, rèd wi la, bat la, m parèt kounya, ak la tout mechanste. Shout out to Masters, represent to the fullest. Shout out to Masters, represent to the fullest. Shout out to Empereur Jean-Jacques Dessalines Legrand. Respè pou ou. Jodi a, bon, sa k vin jodi a, nou pral pale de, men kòman yon gason, men, aka, si w vle rele l mawozo, depanse 19 000 dola l depanse nan yon fi ke l kwaze sou TikTok. Donk, kesyon ki poze, like, yo, si w ta nan plas misye, èske w ap depanse tout kòb sa, oubyen tou, èske w ap depanse kòb nan yon fi ou kwaze sou entènèt la, oubyen tou, whatever, kote ou kwaze avèk li a, ok, ben, ok, sa moun yo rele long distance relation an, èske w ap depanse yon kòb la nan sans sa? Se kesyon sa nou pral poze ak se, matter of fact, ban m bon, avan m bon tande yon ti bagay byen pwòp. Si w ta prale nan yon ti konferans, ou ta prale nan konferans, ou ta prale nan yon ti hangout nan weekend nan, ou ta prale nan ti bar, oubyen tou, ou ta prale nan restoran, oubyen ou ta prale nan ti bal, oubyen tou ou ta prale nan mastermind, oubyen tou ou ta prale nan network. Nan de outfit la, sa yo, kiyès ladan ou t ap mete? Èske ou t ap mete patnè ki gen blazer sou li a? Èske se sa ou t ap mete pou ale? Oubyen sa ki mete, sa ki rele klasik la? Oubyen tou, èske ou t ap mete casual, casual patnè ki gen Chelsea boot la, ki gen Chelsea boot la avèk chukka jacket la sou li? So, nan de outfit la, kiyès ladan ou t ap mete si ou ta prale nan yon ti hangout pou weekend nan? Matter of fact, ban m tande yon ti bagay sa misye di nan videyo a, paske sa k pral di a la, paske nou pral detaye videyo a byen pou w ka konprann èske, like, èske se misye ki antò oubyen tou èske se fi a ki antò oubyen tou, like, ki diferans ki gen. Bon, ann, ban m tande misye yon ti bagay tou piti, apre sa pou nou al detaye l pou ou. Bouzen, 19 000 dola ou manje, 19 000 dola ou manje, san pa fè bagay ou. Ki nenpòt gason te ka pran nan kou sa tou. Pa kouri di mawozo non, ki fin tande esplikasyon sa l fè m. Ki nenpòt gason te ka pran nan kou sa, pa di mawozo. Florida l ap viv. Depi fanm nan se Florida l ap viv, bouzen l ye. Tout fanm k ap viv Florida nèt an jeneral se bouzen. Laplipa ladan yo. M pral esplike nou. E pataje videyo a pou tout zanmi n, tout fanmi n, tout etranje, tout gason, tout lòt fanm wè vizaj lougawou a k ap fè ayisyen, k ap fè gason pa kwè nan fanm ayisyèn. M kwè. Ok, so ou tande sa misye fèk sot di nan videyo a, nou pral detaye videyo sa byen detaye pou w ka konprann sa k di nan videyo sa. Pa bliye la, lè n fin detaye videyo sa, gen de bagay ou ka di nan videyo. Si w gen kesyon, comment or observations, chak vandredi nou fè live sou TikTok, ou ka vin poze kesyon oubyen kèk bagay ou pa konprann, vin pran klarifikasyon an nan TikTok chak vandredi swa a 9 è, ou ka vini. Oubyen tou nou fè konpetisyon kote la nou bezwen 5 moun ki ka bay blag. Premye pri a 50 dola pou moun ki kalifye a. Nan non èt siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa lòt nasyonalite, n ap toujou rete Ayisyen. Soufle lanbi a pou yo. Lyon yo reveye. Kòk la ap chante, li jou pou nou sispann fè joujou. Nou mete peyi yon kote la, se, l ap pran 10 an pou retire peyi a san kanpe wi. Mwen menm sa m wè a la, l ap pran 10 an san kanpe pou retire peyi a nan sa l ye. Desalin gason kanson, kanpe nan krèt a pye wo, vibre li fò. Tout lach lage pye m ap kenbe avè m nèg ki brav. Si n bezwen tout bon, Ayiti avanse. An nou met men, pa gen chita ranse. Fòk nou respekte tout moun k ap kreye. Bravo pou tout antreprenè k ap bay moun degaje. Gad lavi a, just gad lavi a nan je w wè. Fon ti imajinasyon pou wè. Antouka, si gen anpil moun ki ka fè l, poukisa w pa ka fè l tou menm? Kisa yo genyen? Kisa yo genyen anplis ke ou menm ou pa genyen? Ou an sante, ou pa pè pou aprann. M ap tann ou. Yo ka aprann, ou ka aprann. E sa k pi bon an, so we learn, unlearn and relearn. Nou pa gen pwoblèm pou nou ajiste may nou, pou nou rekanalize sèvo a pou nou sa n bezwen. Hey, chwa se nenpòt lè e fè. Lakay Expert, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Bay yon sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expert. Ke pèfeksyon. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Nan non èt siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Yes, yes, yes. Sa k gen la, ban modpas la, rèd wi la, bat la, m parèt kounya, ak la tout mechanste. Shout out to Masters, represent to the fullest. Shout out to Masters, represent to the fullest. Shout out to Empereur Jean-Jacques Dessalines Legrand. Respè pou ou. Jodi a, bon, sa k vin jodi a, nou pral pale de, men kòman yon gason, men, aka, si w vle rele l mawozo, depanse 19 000 dola l depanse nan yon fi ke l kwaze sou TikTok. Donk, kesyon ki poze, like, yo, si w ta nan plas misye, èske w ap depanse tout kòb sa, oubyen tou, èske w ap depanse kòb nan yon fi ou kwaze sou entènèt la, oubyen tou, whatever, kote ou kwaze avèk li a, ok, ben, ok, sa moun yo rele long distance relation an, èske w ap depanse kòb la nan sans sa? Se kesyon sa nou pral poze ak se, matter of fact, ban m ba w tande, anvan m ba w tande yon ti bagay byen pwòp. Si w ta prale nan yon ti konferans, ou ta ale nan konferans, ou ta ale nan yon ti hangout nan weekend nan, ou ta ale nan ti bar, oubyen tou ou ta ale nan restoran, oubyen ou ta ale nan ti bal, oubyen tou ou ta ale nan mastermind, oubyen tou ou ta ale nan network. Nan de outfit la, sa yo, kiyès ladan ou t ap mete? Èske ou t ap mete patnè ki gen blazer sou li a? Èske se sa ou t ap mete pou ale? Oubyen sa ki mete, sa ki rele klasik la? Oubyen tou èske ou t ap mete casual, casual patnè ki gen Chelsea boot la, ki gen Chelsea boot la avèk chukka jacket la sou li. So, nan de outfit la, kiyès ladan ou t ap mete si ou t ap ale nan yon ti hangout pou weekend nan? Matter of fact, ban m tande yon ti bagay sa misye di nan videyo a, paske sa k pral di a la, paske nou pral detaye videyo a byen pou w ka konprann èske, like, èske se misye ki antò oubyen tou èske se fi a ki antò oubyen tou, like, ki diferans ki gen. Bon, ann, ban m tande misye yon ti bagay tou piti, apre sa pou nou al detaye l pou ou. Bouzen, 19 000 dola ou manje, 19 000 dola ou manje, san pa fè bagay, ki nenpòt gason te ka pran nan kou sa tou. Pa kouri di mawozo non, ki fin tande esplikasyon sa l fè m. Ki nenpòt gason te ka pran nan kou sa, pa di mawozo. Florida l ap viv. Depi fanm nan se Florida l ap viv, bouzen l ye. Tout fanm k ap viv Florida nèt an jeneral se bouzen. Laplipa ladan yo. M pral esplike nou. E pataje videyo a pou tout zanmi n, tout fanmi n, tout etranje, tout gason, tout lòt fanm wè vizaj lougawou a k ap fè ayisyen, k ap fè gason pa kwè nan fanm ayisyèn. M kwè. Ok, so ou tande sa misye fèk sot di nan videyo a, nou pral detaye videyo sa byen detaye pou w ka konprann sa k di nan videyo sa. Pa bliye, lè n fin detaye videyo sa, gen de bagay ou ka di nan videyo a. Ou ka di, either ou ka di, misye pa konn sa l ap di a, ou ka di sa, men sa pa, ou pa ka itilize sa kòm yon eskiz, paske ou pa ka di ou pa t konnen, oubyen sa moun yo konn ap rele, si m te konnen, ou pa ka itilize sa. Plis ankò, apre n fin detaye videyo, si w gen kouraj pou fin gad videyo sa, ou ka, kesyon, dezyèm kesyon ou ka poze tèt ou, kijan ou ka itilize enfòmasyon sa pou mete sou pwòp pwogram pa w ou genyen, ki ka fè ou gen yon lavi, tankou egzanp, lè ou gen whatever moun k ap vin nan lavi w la, paske nou nan menm liy, nou pral menm kote, nou nan menm frekans la, fò di sa moun yo, si w kwè nan sa moun yo rele Romeo et Juliette, oubyen si w kwè nan sa moun yo rele soulmate, si w kwè nan sa, I mean, yo, paske moun ap tèlman, w ap tèlman damou moun sa, moun sa ap tèlman damou w, paske n ap tèlman alèz, monchè, moun ap di, moun sa, fò di se de moun, paske èt siprèm de linivè a te pran de moun sa, li prepare de moun sa pou yo ansanm, ansanm. Tèlman bagay la byen mache, tèlman bagay yo ap nan sou liy, bagay yo ap dwat. Donk, se kesyon sa ki pral poze la, apre n fin tande videyo a. Pa bliye, si w ta gen kèk biznis oubyen kèk sèvis ou ta vle mete sou entènèt la, ou ka toujou tcheke lakayexpo.com. Se yon directory kote ou ka mete biznis ou sou entènèt la, k ap ouvè 24 sou 7, 365 jou, ki ouvè, ki ka ba w opòtinite kote kèk moun ka kontakte w pou yo fè biznis avèk ou. Oh man, telefòn mwen ap sone, men m al jere biznis. Biznis, biznis, fò n al jere biznis, n al fè kòb. Yeah, telefòn mwen t ap sone, so fò m ta al jere sa k gen pou jere a, bon, nou konnen, ay, nou bay sèvis, sa se fò n toujou jere moun yo jan n ta sipoze jere. Anyways, sa ki gen fè konnen ke, yeah, so nou t ap pale de Lakay Expo, kote la ou ka met biznis ou online, ki ka ba w opòtinite 24 sou 7, ki ka ba w opòtinite kote moun nan, e de moun nan ka rele w pou sèvis ou oubyen pou sèvis oubyen whatever, pwodui ou ka vann nan, ou ka konekte avèk moun nan. Bon, si w gen yon website, ou ta renmen gen plis exposure nan Google, Yahoo, Bing, DuckDuckGo, any search engine, ou ta renmen gen plis exposure, nou ka ede w, nou ka ale nan lakayexpo.com/pro, lakayexpo.com-pro, ou ka ale, ou ka mete enfòmasyon, n ap fè yon step by step video guide. Nou voye ba ou ki ka eksplike w kisa w ka fè pou improve website ou a. Men si w ta vle se nou pou garanti w, kote nou ka garanti w pou nan top 3, either premye, dezyèm oubyen twazyèm nan search engine, nou ka ede w nan sans sa, men fò biznis ou ap fè kòb. Si biznis ou p ap fè kòb, li p ap nesesè pou nou, pou ta konekte ansanm avè nou, paske sèvis nou an kòmanse pou piti, li kòmanse a 3000 dola pa mwa. Se konsa sèvis la kòmanse. Si biznis ou p ap fè kòb, pa nesesè pou ta konekte ansanm avèk nou, pou n ta ba w sèvis la. Pa bliye tou, si w gen kèk sèvis oubyen kèk pwodui ke w ap bay kominote ayisyèn nan, ou panse ki ka kreye plis travay nan kominote a. Sa m di w la, ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan, si w panse biznis ou a kalifye, nou ta byen renmen chita, fè yon entèvyou avèk ou pou wè kot kòman n ka kolabore a, se pou n kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. Si w panse biznis ou a kalifye, ale nan lakayexpo.com-pro, lakayexpo.com-pro. Si w panse biznis ou a kalifye, n ap chwazi yon mèkredi kote nou ka fè yon live interview pou ka eksplike kominote ayisyèn nan ki jan de sèvis ou bay, ki jan nou ka kolabore pou n kreye plis travay nan kominote ayisyèn. Pa bliye, non pa mwen se Lojik, aka Resif la. So, ann al detaye videyo sa pou ka byen konprann sa k di nan videyo a. Premye kesyon ki poze nan videyo a, sa, men kòman yon gason, si w vle rele l mawozo, ka rele l mawozo, depanse 19 000 dola nan yon fi l kwaze sou TikTok. Kounye a la, misye ap plenyen, ap fè konnen ke, like, well, misye ap bay non, ap site non, sa vle di nan ka sa, èske misye ki antò, oubyen tou se fi a ki antò? Sa vle di nou pral gad videyo sa, avan n al gad videyo a. Ban m di w, nan relasyon gen 9 a 13 prensip ki gen nan relasyon. Gen 9 a 13 prensip ki gen nan relasyon. Sa m ap ba w 6 premye yo. I mean, whatever pwogram ou gen an, w a mete sou 6 sa, sa m ba yo. Sa m ba yo, se sa moun yo rele fondamental, se sa fondamental, oubyen se sa moun yo rele basic enfòmasyon. Ok? So, 6 prensip sa yo m ba w. Premye sa ki gen nan relasyon. Premye prensip la ou oblije konnen. Nan relasyon an, kiyès ou ye? Èske se ou k ap lead relasyon an, moun nan ap swiv ou, oubyen tou moun nan ap lead relasyon an, w ap swiv moun nan? Sa se kle a. Si w pa konn sa, sa vle di w ap toujou gen, whatever relasyon k ap gen an, se l ap toujou pa nan liy dirèk, li p ap toujou dirèk, li ap toujou nan, ap toujou gen ti pwoblèm, ok? Sa se premye a, sa se fò w konnen kiyès ou ye nan relasyon. Èske se ou k ap lead relasyon an, oubyen se ou k ap follow relasyon an, fò w konn sa. So, m ap pale avèk kounye a, m pral pale avèk lidè a, moun k ap lead relasyon an. Pa bliye, kèlkeswa, menm lè yon moun ap lead relasyon an, ou menm k ap swiv relasyon an, si sa moun k ap lead relasyon an pa nan liy ou, la pa plas ou. Ou wè sa m ap di w la? Paske kèlkeswa sa lidè a ta di w ta fè, depi gen rezistans ladan li, depi gen fristrasyon ladan li, depi la gen atitid nan sa w ap fè a, la pa plas ou. Sa vle di, otomatikman, nou pa kalifye, sa vle di, bon, otomatikman, moun sa, nou pa nan menm liy, nou pa nan menm frekans, nou pa pral menm kote. Sa vle di, pa pèdi tan w nan moun sa. Ok? So, m pral pale a lidè a kounye a. Sa gen, premye, dezyèm bagay pou konnen, fò konnen seksyèlman, èske si moun nan renmen w seksyèlman. Se yon sèl jan ou ka konnen si moun nan renmen w seksyèlman, dezyèm fwa ou kwaze ansanm avèk moun nan. Tande sa m di w la, dezyèm fwa nou kwaze, fò gon men sòl ki bay. Si dezyèm fwa ou kwaze avèk moun nan pa gon men sòl ki bay, otomatikman, moun sa pa renmen w seksyèlman. Ok? Otomatikman, moun nan pa renmen w seksyèlman. Twazyèm bagay fò konnen, èske moun sa ka swiv direksyon avèk procedures, sa moun yo rele, aka, sa moun yo rele coachable. Si moun sa pa coachable, oubyen tou pa ka swiv direksyon, moun sa pa sipoze nan liy ou an. Twazyèm bagay, fò konnen èske moun sa k ap swiv ou a, moun sa k ap vin nan relasyon ansanm avèk ou a, èske moun sa ka, kòman se, èske moun sa ka, well, nou di direksyon, èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou? Èske l ka cooperate ansanm avèk ou? Oubyen tou, lè m pale cooperate, oubyen tou, sa moun yo rele compatible. Fò gade si moun sa ka compatible, si moun sa pa compatible ansanm avèk ou, se ke p ap ka gen amoni nan relasyon an. Sa moun yo rele amoni p ap ka gen nan relasyon an. Senkyèmman, fò gade èske moun sa ka konsistan nan kèlkeswa pwogram ou gen, kèlkeswa liy ou gen, kèlkeswa sa w ap fè a. Si moun k ap vin nan relasyon ansanm avè w la, depi moun nan pa ka konsistan, m ap pale w 100%. Se pa pou di jodi a l fè l, jodi a li 100% jodi a, demen l ap plenyen, apre demen l ap plenyen. Non. Moun nan rive 100%, kèlkeswa lè, kèlkeswa enfò, kèlkeswa lè a. Fò moun nan ka konsistan ladan. Si moun nan pa ka konsistan ladan, moun sa pa sipoze nan liy ou. Li pa sipoze nan liy ou baze pou relasyon. Ok? Sa se senkyèmman. Sizyèmman, fò gade, fò konnen moun sa k ap vin nan lavi w la. Fò gade èske moun sa se yon liability li ye, oubyen moun sa se yon asset li ye k ap vin nan lavi w. Ok? Fò konnen si moun sa se yon liability li ye, oubyen si se yon asset li ye k ap vin nan lavi w. Si w konnen 6 ti prensip sa yo, paske yo parèt piti, paske sa gen bagay ki di la, yo, simple to learn, simple to learn, take a lifetime to master. Sa di, sa, li vrèman fasil pou tande l, pou konprann li. Men master li pou di pou mete disiplin nan lavi w, pou mete disiplin nan lavi w, pou gen disiplin nan lavi w, li pi souvan gen anpil nan nou ki pa gen, pa ka fè l. Se sa k fè enfòmasyon m bay sa ki bay la, se enfòmasyon pou nèg ki nan 20% anlè yo. Paske nèg ki nan 20% yo, sa se konsa yo jere lavi yo, lavi, relasyon yo. Paske depi sa yo pa ka respekte, nèg sa yo ou pa ka mennaj yo. Nèg sa yo, ou gen dwa pran yon men sòl nan men yo, yo gen dwa ba w yon men sòl, yo gen dwa ba w de men sòl, si w kalifye. Yo ka ba w yon men sòl oubyen de men sòl. Apre sa, ou gen dwa ba plis ke sa. I mean, gen de lè tou, yo gen dwa ba w plis ke sa. Men, sèl bagay ou konnen, ou pa ka mennaj nèg sa yo. Sa se as far as relasyon, tankou pou mennaj yo jiskaske ou ta vin madanm yo, sa p ap janm fèt. Sa se sa moun yo rele side piece la, ou ka toujou se yon side piece, yo ka toujou hook up avè w. Men as far as like pou kalifye pou mennaj yo, pou jiska ou ka vin madanm yo, non, sa p ap janm fèt. Ok, so ann al gad videyo sa, nou pral gad videyo a pou wè èske nan 6 prensip sa m sot ba w yo la, Gade èske misye atò ladan yo, oubyen fi a atò ladan. Gade pou wè. Antoulèka, ann kontinye. Bouzen, 19 000 dola ou manje, 19 000 dola mwen manje, san pa fè bagay ou. Ki nenpòt gason te ka pran nan kou sa tou. Pa kouri di mawozo non ki fin tande esplikasyon. Non. Misye di ke so, fi a manje 19 000 dola la, di menm yon limenn pa t gentan pran. Misye di tout gason te ka pran nan kou sa. Non, pa tout gason pa ka pran nan menm kou sa. I mean, gason ki nan 80 pousan, m pa pale w gason ki nan, m pa pale w nèg ki nan 20 pousan anlè a yo, non. Nèg ki nan 80 pousan yo yè, y ap pran nan kou sa. Paske gon seri de bagay yo pa konprann, gon seri de bagay yo pa vle konprann li tou. Gon seri de bagay yo pa vle a chache aprann yo tou. Ou konprann? Yeah, yon nèg ki nan 80 pousan anba, wi, l ap pran nan kou sa. Men nèg ki nan 20 pousan anlè yo, jamè, sa p ap janm fèt. Jamè, sa p ap janm, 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 janm fèt. Nan nèg ki nan 20 pousan anlè yo. Jamè, sa p ap janm fèt nan lavi. Ou konprann? Ann kontinye. Gason sa l fè m. Ki nenpòt gason te ka pran nan kou sa, pa di mawozo. Non, tout gason pa t ap ka pran ladan. Yeah, I mean, well, I mean, nèg ki nan 80 pousan yo, e non sa yo ba yo, anyway, yo rele yo mawozo, yo rele yo Jean Robert, yo rele yo Gwo Kong, Gwo Soulye, yo rele yo, yo ba yo tout non pote nèg ki nan 80 pousan ki anba yo. Tankou non nèg tankou, yeah, yo di yo, yo met, tankou on nèg tankou, sa w fè a, paske m pa konnen w, paske m pa konnen w, m pa ka di, m pa ka di kisa w ye, men daprè sa w fè a, se mouvman mawozo li ye, se mouvman Gwo Kong li ye, se mouvman Gwo Kong, Gwo Soulye, whatever jan w vle rele l la. Sa se ou nan nèg ki nan 80 pousan yo, mouvman sa yo fè a, se sa yo rele yo. Pou mwen, pèsonèlman, m pa konnen w, men mouvman sa ou fè a, se mouvman sa li ye. Florida l ap viv. Depi fanm nan se Florida l ap viv, bouzen l ye. Non, ou pa ka jeneralize tout fanm Florida se bouzen. Jamè. Tout fanm Florida pa ka bouzen. Se, menm lè ya m ka konprann ou fristre, paske se sa k fè la yo, nan sans la, se sa k fè, kèlkeswa moun k ap vin nan lavi w la, depi 6 prensip sa m sot bay la la, se 6 ti prensip sa yo. Depi moun nan pa respekte 6 ti prensip sa yo, men sa k pral rive w. Sa k pral rive w, lè moun nan pa respekte prensip sa yo. Nan relasyon an, ap gen fristrasyon nan relasyon an. Tankou jan w ap gade misye, misye fristre. Ap gen fristrasyon nan relasyon an. Ap gen rezistans nan relasyon an, paske misye konn dwa kwaze, misye, jan misye pale, paske fi a ba misye rezistans nan relasyon an. Paske yo pa nan menm liy, yo pa menm kote. Sa k pral rive ankò, pral gen atitid nan relasyon an. Ok? Apre pral vin gen atitid nan relasyon an, ap gen kominikasyon, ap gen lack of communications. Tankou kominikasyon an, li p ap ka fèt, p ap gen kominikasyon k ap fèt la, se e de kominikasyon k ap gen. Se swa ap gen yon ti kominikasyon ki short, ki kout, tankou lè y ap pale, yo pale like pou like maybe 1 minit, sa se kominikasyon k ap gen. Oubyen, si kominikasyon an long, si kominikasyon an long, ap gen joure nan kominikasyon, ap gen fristrasyon nan kominikasyon. Poukisa ap gen fristrasyon nan kominikasyon an? Paske tou de moun sa yo pa pale menm lang. Menm lè yo pale menm lang, men konvèsasyon k ap jenere a, se de konvèsasyon diferan. Paske sa misye gen dwa ap di a dam nan, fi a gen dwa pa, sa pa enpòtan pou li. Oubyen tou sa dam nan ap di a gen dwa pa enpòtan pou nèg la, pou nèg la. Paske se lè de sa yo pa enpòtan, paske lè, si pandan dam nan ap pale, lè misye reponn, gen seri de bagay misye gen dwa di, dam nan gen dwa, fi a gen dwa panse ke, well, se misye ap throwing shade, misye gen dwa se ap fè rizib sou li. Oubyen tou like, misye gen dwa di yon bagay, dam nan gen dwa reponn, l ap reponn misye, but daprè misye, misye panse se rizib dam nan, nan rizib dam nan ap pase l. Ò, nan sans m ap pale w la, se sa k fè la, se lòske ou pa nan menm liy, paske lè kominikasyon k ap divèse a, oubyen kominikasyon k ap travèse a, le pli souvan, lòske ou pa nan menm liy, li vin tounen yon pwoblèm. Ok? So, se sa ki vin rive lè nou pa nan menm liy. Nou pa nan menm liy, nou pa nan menm frekans, nou pa al menm kote, nou pa gen menm enèji. Se sa ki gen. Lè y ap pale enèji, I mean, anpil moun gen dwa panse lè y ap pale enèji, y ap pale like, nan sans like mystical energy. Non, pa ka fè bagay mystical energy. It's like, it's common sense. Donk, sa moun yo rele common sense. Ok? Ann kontinye. Tout fanm k ap viv Florida nèt an jeneral se bouzen. La Non, men sa, non, non, ou pa ka jeneralize konsa. Bon, antoulèka, ann kontinye. Plipa ladan yo. M pral Paske kòs lòske misye fristre, paske, ou konprann, ann kontinye. Esplike nou. Ok. E pataje videyo a pou tout zanmi n, tout fanmi n, tout etranje, tout gason, tout lòt fanm wè vizaj lougawou a k ap fè ayisyen, k ap fè gason pa kwè nan fanm ayisyèn. Se pa, ou pa ka kouri di, m pa, I mean, well, mwen m pa aksepte sa misye di a, paske misye ap di la, kwa, come on. Non. Like I spoke, like, in this. Ok, so, ou pa ka di la ke, pou gason ayisyen pa kwè nan. I mean, e pa gason ayisyen, se vrèman tankou, an jeneral, n ap pale 80 pousan. 80 pousan gason, yo nan menm liy yo ansanm avèk ou. Se sa k fè yo ba ou, non, se sa k fè. Paske 80 pousan sa yo, se yo menm, Se sou yo ke tout moun nèt fè byen yo. Tout moun nèt, agenda yo gen, se sou nèg 80% sa yo. Se sou yo, yo fè yo. Se sou yo, gen nèg gen anpil store ki fè milyon, gen anpil restoran ki se sou yo fè milyon. Se tankou lè w ap gade, tankou rad maryaj, se ladan yo fè kòb. Tout bagay nèt, se sou nèg sa yo, yo fè kòb. Kèlkeswa sa ki bezwen fèt la, se sou nèg 80% se la yo fè yo. Bon, dans tous les cas. Ann kontinye. Si w ta nan plas misye, èske ou t ap depanse 19 000 dola, vas-y, ka pran fi ou just kwaze sou, kèlkeswa kote ou kwaze avèk moun nan. Li pa bezwen, li gen dwa sou TikTok, oubyen tou sou WhatsApp, oubyen tou sou entènèt, oubyen tou ou fè kwaze avèk moun nan, èske w ap depanse 19 000 dola? Nèg ki nan 80, nèg ki nan 20% anlè yo, non, li p ap fèt. But nèg ki nan 80% anba, wi, l ap fèt. Menm lè, tankou lè w pale nèg ki nan, lè w ap di nèg ki nan 20% yo, se paske nèg ki nan 20% yo, se paske yo pa gen kòb. Non, nèg ki nan 20% yo, yo gen kòb. Nèg ki nan 20%, se, non, sèl sa yo gen, paske gon liy, fò w respekte l, gon liy, paske se sa k fè, tankou nèg ki nan 20%, paske ban m tou di moun sa yo, gen anpil moun ki nan pase la, wè, nèg ki nan 20% yo pa, non. Nèg ki nan 20% ki anlè yo, nèg sa yo, pou ta kalifye, pou ta gen aksè sa, pou ta pran 19 000 dola nan men yo, se pa yon bagay k ap fasil. Pou ki rezon li p ap fasil? Paske le pli souvan nèg sa yo, pou ta kalifye pou ta mennaj yo, li pran 12 a 18 mwa pou ta kalifye pou ta mennaj yo. Pou ta gen aksè pou ta jwenn kòb sa nan men yo. L ap pran 12 a 18 mwa. Pou ta kalifye pou ta gen, pou ta mennaj yo. Ok? Pou ta mennaj yo, gen, donk ou gen nèg ki nan 20% ki anlè yo, ou gen yon requirement yo mande. Pou fi sa ta mennaj yo, fò pi piti fò fi a gen 10 000 dola sou account li. Ou konprann? Si nèg la mande w fò w gen 10 000 dola sou account li, kòman w pral pou pran 19 000 dola nan men l? Ou konprann? Sa se, li vrèman enposib. Ame, ou ka toujou pran 19 000 dola nan men l. Yo, se yon biznis k ap fèt, se, apre ou fin kalifye, ou fin pran 12 a 18 mwa, m ap pale 12 a 18 mwa, nèg ki anba, like, a quarter million yo, wi. Depi nèg ou nèg la gen 400 000 dola desann, wi, li gen dwa pran 12 a 18 mwa. But depi nèg la gen 500 000 dola moute, l ap pran plis, l ap pran de 21 mwa jiska moute anlè. Sa se yon lòt dosye. Ok? Sa se ke li ap vrèman difisil la, se pou fi a ta pran 19 000 dola nan men yo, paske ou pa menm. Ok, an tou le ka, yon fi ou just kwaze sou entènèt. M kwaze avè l sou TikTok la, m ap pale ansanm avè l. Donk, misye kwaze avè fi a sou TikTok. So, TikTok oubyen entènèt, whatever jan w vle di l la. Li di m kè l brize, kè l blese, kè l pako geri, l pako ka nan relasyon. M pale, m pale, m pale avè l, li mande m. Sa se erè nan, premye nimewo erè misye fè. Ah, misye di dam nan di ke kè l brize nan relasyon, yon seri bagay li pa konn. Repons ki ta sipoze sot nan bouch ou, fè konnen ke si kè w brize, al chache yon terapi oubyen al nan terapi, jiskaske lè w geri, lè w prè pou antre nan domèn nan, la fè w konnen. Paske ou pa la, paske ou pa ka geri, antoulèka, kòm, n ap pale a nèg ki nan, so, si ou menm ki anba, ki nan 80% k ap monte anlè a, nèg anlè yo, sa yo di, nèg ki nan 80%, nèg ki nan 20% ki anlè a, yo pa fix. Yo pa fix moun. Yo ranplase moun. Se sa k fè, se sa k fè yo gen prensip sa yo. Prensip sa yo gen, se ke, kèlkeswa moun ki vini la, depi moun nan pa ka respekte prensip yo, otomatikman moun sa, ke, whatever sa w te ka di, whatever pwoblèm ou te ka gen, sa pa regade yo. Depi w pa respekte prensip la, fò l fèt. Sa se menm jan, yo, menm jan si w al nan yon travay, w al travay, lè w rive konpayi a gen yon policy pou fè. Li gen yon travay ki pou fèt, sa se travay la, ke ou malad, whatever sa k rive w nan lavi w, sa yo pou menm. Men, travay ki di pou fèt la, travay ki konpayi a genyen an, li di w konsa, well, ou sipoze la a 8 è pou 4 è, 8 è pou 4 è w la. Si w off, sa se yon lòt pè de manch. Si w gen pwòp jou w rele, sa se yon lòt pè de manch. Men, lè w la pou travay la, yo pa bezwen konn pwoblèm ou. Fò travay la, fò l fèt. Travay la, fò l rezoud. Se konsa li, se konsa li. Antoulèka, ann kontinye. M èske m ka geri kè l? M di wi, m ka geri l. Dezyèm erè misye fè, misye di li panse l ka, I mean, premye erè misye fè, misye panse l ka geri kè yon fi ki kè l brize. Antoulèka, ann kontinye. Epi nou, li vin asepte nou ansanm. Lè m mande l prèv, ok, li mande m ki prèv pou l ban m, m di pou l voye foto ban mwen. Li voye foto a rad, m di non. Li voye. Oh, ok, so, misye panse l ka geri la, efèk la. So, misye mande prèv, lè l mande prèv la, se ke l ap mande foto, bagay sa yo. Nèg ki bat laponyèt yo, maybe, konsa, antoulèka. Yon foto san rad, m di non, fè yon lòt foto. Li di kijan pou m fè l, m di men kouche, ouvè pye w, griyen, boure dwèt ou ladan l, voye l ban mwen. Ok, li fè l, li. Wè, wè. Wè, misye demann misye mete, misye sou foulay oubyen tou lage, oubyen tou misye ap flax. Oxen. Li di kounya m ba w prèv ou menm ban m prèv. M di ki prèv pou m ba w, m pa menm kote avè w. Li di m konsa men mwa kay li bout la, se 1800 dola l peye mwa kay la, èske m ka peye kay la pou li kòm prèv? M di wi, m voye 2000 dola ba li. Oh, medam yo. No, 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 wait, wait, wait. Thomas Edison. Nah, nah, wait, wait. Boss niggas only, independent bitches only. Yo, m dakò avè, yo, avè, ti, wè, avè, a konsa. A, medam yo, mwen panse nou te pi wo pase sa, ti 2000 dola n ap pran nan men, m dakò, pa jis pran 2000 dola nan men, 2000 dola pa ase kòb pou n ap pran nan men nèg sa, wè. Non, men, kòm bagay la te fèk kòmanse, I mean, kòm dam nan li oblije itilize, I mean, ti manipilatè la tou piti, li kòmanse piti. Apre sa, pou l moute gwo. Se konsa ke le pli souvan konn fèt. Antoulèka, ann kontinye. Apre 3 jou, manman n voye yon mesaj ba li, di, cheri, tè m te bay kenbe pou ou pou vin Etazini an, tè a prèske pèdi pou 5000 dola, èske w pa ka jwenn 5000 dola a voye, li mèt prete voye ban mwen? Lè l voye vrè mesaj manman an ban mwen, m di pa gen pwoblèm cheri, bon mari w milyonè. M voye Oh, ok, ok, ok. Kounye a m konprann. Kounye a m konprann. Kounye a m konprann. Men ti mesye, wè, ti mesye k ap vini yo. Nou pral gen kòb, mesye, lè n fin gen kòb. Wè bagay yo, kòman bagay yo ye, lòske misye pa konnen, misye pa konn fi. Lòske l pa konn fi, pral gen moun ki pral di, wè, paske misye pa konn nimewo pye l. Nan ba, I don't know, se yon bagay mwen m pa tèlman fin konprann li, avè bagay tankou lè moun ap di ke, wè, moun nan pa konn nimewo pye l. Kòman moun nan pa konn nimewo pye l la? I mean, tankou yon nèg yè, yon nèg tankou misye, misye nan lis ki nan 80 pousan moun nan, 80 pousan kote bagay yo, sa moun yo rele mawozo, oubyen gwo soulye, gwo kong, oubyen sa yo rele Jean Robert, whatever jan yo rele l la. Yeah, nèg sa yo gen dwa, sa gen dwa posib. Men nèg ki nan 20 pousan anlè yo, afè bagay moun ap pale nimewo pye a pa gen. Non, pa gen. Depi nèg a, nèg ki anlè nan 20 pousan yo. Depi nèg a nan menm lokasyon ansanm avèk ou, li ka, li, tankou egzanp, li ka pase bò kote w, bagay sa yo, li ka pale avèk ou. Kèlkeswa moun li a, li menm lè l te madan prezidan, men kèlkeswa, menm lè l te madan wa, li ka pale ansanm avèk li. Ou konprann? Nèg ki nan 20 pousan ki anlè yo. Paske nèg sa yo, yo pa, kèlkeswa, pa ka fè bagay ap di, oh, fò moun nan konn plas li, fò moun nan konn soulye l, fò moun, gen moun ki pa konn nimewo pye l, bagay sa yo. Non, pa gen bagay sa. Antoulèka, ann kontinye. 6000 dola ba li, fè 7000 dola. M mande l kilè l ap vin lakay mwen, li di m konsa, li pa gen TPS, li koupe, li pa vle vin nan vwayaje pou yo kenbe l nan èpòt la. Men, non, yo, manmzèl fò, wi. Yo, cheri, tout ou kapab fè l. Depi tout ou ka pran kòb nan men nèg sa yo, pran yo, paske nèg sa yo, gwo kong, gwo soulye sa yo, paske ou oblije fè l konsa, paske si w pa fè l konsa, m konprann nèg sa yo, nèg sa yo pa nèg sa yo vle. Nèg ou ta renmen vle, ou gen yo nan men w, nèg sa yo p ap fè sa yo pou ou. Non, jamè. Nèg ou ta renmen gen nan men w nan. Ok, nèg anpil, nèg ki nan 20 pousan, kote nèg ki gen like, yo, they got their shit together. Sa nèg sa yo, se nèg ki like, yo, yo, nèg sa yo lavi yo, just like, yo, they just chilling. Pou ta gen nèg sa yo nan lavi w, paske sa, tankou ti bagay misye ap fè yo la, nèg sa yo p ap fè yo pou ou. Sa vle di, se sa k fè ou oblije desann anba, pou al jere nèg 80 pousan yo, a kote la yo ka manipile nèg, ou ka manipile ti nèg, ou ka manipile ti mawozo a sa yo, mawozo sa yo, ou ka manipile yo, tankou lòt bagay, ou ka manipile nèg sa yo. Se tout ou ka fè, fè kòb sa, fè l sou nèg sa yo, ou konprann? Apre sa, ba yo some bullshit. Paske, hey, antoulèka, ann kontinye. E se mwen ki pou vini. Kounye a m mande l kilè pou m ka al lakay li, li di l gen kèk bagay pou l achte, li pa ko achte yo, li pa ko ka resevwa. M di sa l bezwen la, li di li pa gen kabann, se atè l ap dòmi. M di l, m mande l kabann li bezwen konbyen l vann, li di m 7000 dola. M voye 10 000 dola ba li, fè 17 000 dola. Ah, ok. Ah, non, non, m pa konnen like, èske misye ap trolling oubyen tou like, manti misye ap bay, oubyen se trolling misye ap trolling oubyen tou like, sa misye ap di a bay verite. Paske, I don't know kijan misye voye kòb la, paske gen de seri de kòb w ap voye, se de volim kòb w ap voye, paske egzanp, I don't know, well, m p ap rive nan legal thing, but the thing is like, paske isit, depi gen yon tranzaksyon ki fèt ki se 10 000 dola, ki fèt nan, like, sa moun ap pale personal account, depi gen yon tranzaksyon 10 000 dola ki fèt personal account, otomatikman y ap voye enfòmasyon bay IRS pou fè konnen ke, well, gen yon tranzaksyon 10 000 dola ki fèt, ki fèt pèsonèlman. I don't know, bay. I don't like, ann kontinye. Kòm misye di misye se milyonè li, aske, wè, m konnen misye ka gen track nan mouda w. Antoulèka, ann kontinye. Apre sa, m achte biyè avyon, mèkredi maten m pran avyon m ale lakay li Florida. Lè m rive Florida, nou pale, nou pale, nou fè jounen ansanm. Bon, nan toulèka, nan sis sa m sot di w la, nan sis prensip yo m sot ba w la la, si w ap tande, si w konn prensip yo, si w gade prensip yo, ou te ekri yo, ou ka wè, ou pa analize jenòm nan k ap pale, gade tout prensip, kòman misye vyole tout prensip yo, pifò prensip yo ladan yo. Lè m rive. enfòmasyon pou n al fè bagay, li di m règ li vin sou li. Lè Yon ti bagay tou piti, mwen ka fèt tout tan, men. Règ li vin sou li, m pa fin kwè. Kounya la, li boure dwèt li nan bouboun li, m wè li sot avèk san. M di. Oh, misye pran nan ketchup. Yo, misye pran nan ketchup. Ah, wi, ou te pran, misye pran nan ketchup, ou te ka di, well, si w te vrèman sou men w, ou te ka di, well, ou pa gen pwoblèm la, pou ta gen some ketchup, pou ta gen ti ketchup sou hot dog ou, men, ou te ka di sa, men. Oh, well. Si w te sou, I mean, si w te sou men w tout bon. Antoulèka, misye pran nan ketchup. M asepte bagay, m te gentan achte biyè a pou m te. Pa gen zòt tomat, nan ketchup misye pran. Misye pran nan ketchup, wi, misye pran nan hot sauce. Non, li pa pran hot sauce, ketchup misye ap pran. Antoulèka, ann kontinye. Tounen e vandredi, m asepte. Kounya la, m te pot 5000 dola pou m ba li si nou te antre nan relasyon. Lè m wè l pa antre nan relasyon, m ba l 2000 dola, m tounen a 3000. Oh. Ok, lè m rive lakay mwen la, li voye yon lòt mesaj ban mwen, li di m, m bezwen 5000 dola pou m fè yon. Oh, medam, medam, medam yo rive, rive sou misye, rive sou misye, rive sou misye, paske yo, misye gon kòb k ap debloke, men, genlè kòb, kòman yo rele bagay sa yo? Genlè Petro Caribe a, genlè nan men misye li ye, men. Misye gen kèk ti kòb l ap blanchi. Misye se konsa li ye, medam yo rive sou li. Antouka, ann kontinye. Biznis sou TikTok la, e apre sa, li voye mesaj la konsa ban mwen, m li l, m pako fè l repons. Apre yon ti tan, li gentan voye yon lòt mesaj ban mwen, li. Yo, yo, so, nan sans l ap pale a, yo, hold on, one moment. Yeah, nan sans la, m panse like, ah. Medam yo ta sipoze pran plis kòb sou misye, men, ti kras kòb sa yo pran, yo ta ka pran plis kòb, men, antoulèka. Di m, m wè w li mesaj la, pa fè m repons, di m si w p ap ka ban mwen l pou m chache yon lòt moun ban mwen l. Pase. So, kounya, madam nan ap bay misye presyon kounya. L ap bay misye presyon, l ap met misye sou presyon. Hey, misye wè sa l renmen, sa l wè a l renmen li, apre sa, l ap bay misye presyon. Kouman l ap ba ou, bro, se la kouman l ap ba ou. Antoulèka, jenès k ap vini a, n ap pran leson. Se biznis la fò m fè l. Èske m fèk sot depanse 19 mil dola pou ou? Èske mesaj sa, èske se yon mesaj yon moun ki engra li ye? E pa. Non, sa pa mesaj engra, man. Paske pou mwen menm, dam nan manke pran, li manke pran kòb nan men w, 19 mil dola, sa pa anyen, man. Fanm nan te dwe pran 119 mil dola nan men w, e sa l te sipoze pran, paske, yo, sa moun yo rele gwo sowo ou ye, men gwo kong ou ye, sa di oblije fè l, li pa pran ase kòb nan men w, bro. Li pa fè w depanse ase, bro. Gwo kong ou se gwo soulye ou, oubyen tou sa moun yo rele mawozo, oubyen tou si w vle rele l la, well, jès ou fè a, e pa ou menm pèsonèlman, paske m pa konnen w pèsonèlman, but jès ou fè a, enfòmasyon w ap devwale a, donk enfòmasyon k ap pale a, se enfòmasyon moun sa yo li ye, enfòmasyon moun sa yo, se sa k fè yo, nou ka rele w sa. Ou konprann? But pèsonèlman, nou pa konnen w. Antoulèka, ann kontinye. Pou mwen menm, dam nan pa pran anpil kòb non. Misye mete foto dam nan, m jis pa montre foto dam nan paske, ah, se misye k ap pale, nou jis pale de misye senpleman. Paske dam nan, ah, m pa konn kiyès li ye. E pa yon mesaj yon moun ki bouzen, depi se fanm k ap viv Florida bouzen. Non, e pa bouzen, sa se mesaj la. Paske pou mwen menm, dam nan pa pran ase kòb nan men w, li ta sipoze pran 119 mil dola nan men w, li ta sipoze pran. Ou konprann? Paske e mawozo ou ye, gwo kong ou ye, paske yo fè kòb, pa fè kòb la nan di, men. Paske m panse la ke misye gen kèk kòb l ap dèyè blanchi. Si misye ap dèyè blanchi kòb yo, se sa k lakoz. Misye gen kòb Petro Caribe a nan misye li ye, men. Nan tou lè ka, misye ap blanchi kòb. Ann nou kontinye. Pataje videyo a pou tout moun wè l, pou yon lòt gason pa pran anba men manzè. Bon, ap toujou gen kèk gason k ap pran anba men, nèg ki nan 80 pousan menm jan avèk ou yo anba yo, yeah, nèg sa yo ap pran ladan. Men, tankou nèg ki nan 20 pousan anlè yo, se sa k fè lè yo, nèg ki nan 20 pousan anlè yo, paske yo gen prensip. Paske m se ba w 6, sa moun yo rele basic prensip yo. Kèlkeswa nèg ki anlè a, nèg ki anlè, ki nan 80 pousan, nèg ki nan 20 pousan anlè a, nèg sa yo, gen basic sa yo konnen ni. Lòske yo konnen ni, kèlkeswa moun k ap vin nan lavi a, pa gen afè like, well, gen anpil moun k ap di, well, lanmou pa gen sa, pa gen afè lanmou pa gen sa, men. Non, se ou k dirije lanmou. Lanmou pa dirije w. Kèlkeswa moun k ap vin nan lavi w la, depi moun ap, ke li te bay lanmou, pa bay lanmou, non, depi prensip yo pa respekte, pa gen lanmou. Si moun nan te vrèman renmen w vre, li t ap respekte prensip yo. Lòske li t ap respekte prensip yo, li t ap mache sou prensip yo. Men afè, gen nèg k ap di lanmou sesi, lanmou sela. Non, lanmou pa gen baryè. Lanmou gen baryè. Of course, yeah, lanmou pa gen baryè lè moun nan respekte prensip yo. Tankou menm jan w ap travay nan yon konpayi, si w respekte prensip yo, w ap toujou rete travay. Men si w pa respekte prensip yo, yo oblije revoke w, paske w pa respekte prensip yo. Yon bagay ki byen senp li ye. Lavi a byen senp wi, man. Nou just mete la, nou just fè lavi a konplike, nou just bezwen fè lavi a konplike. Bon, antoulèka, si w pa vle aprann, pi devan w ap wè l, paske nan lavi a, piti, lavi a gen pri. Either w ap peye l jodi a, ou either w ap peye l demen. Kèlkeswa jan l ye a, w ap peye pou li. W ap chwazi kilè w vle peye pou li. Ankò. Manzè pa yon bon moun, yon lougawou li ye. Non, manzè pa yon bon moun, li pa pran ase kòb nan men w. Ok, on lougawou li ye, pataje videyo a pou tout fanmi n zanmi n wè l, se sa ki fè pyès gason vin pa ka kwè nan fanm a distans. E konsa y ap Wi, men, gon kesyon m ta renmen konnen, like, I don't know, m pa konn kòman yon moun fè li. Kòman yon long distance relation, kòman yo travay, man? M pa konprann kòman yo travay. Kòman long distance relation travay? Paske mwen, se pa m ka konprann. Antoulèka, se pa janm nan lè m di sa, tankou yon moun ki te gen nan, egzanp, moun nan te gen, yon moun ki te Ayiti, se sa n ap pale Ayiti, n ap pale kreyòl. Tankou si moun nan te Ayiti, moun nan gen madanm ni Ayiti, li te gen madanm ni, li te gen pitit li an Ayiti, kounye a la li travèse l al nan lòt peyi, sa se yon lòt dosye. Paske, yo, paske pa gen yon ka fè nan sans sa. Paske lòske ou te avèk madanm ou an Ayiti, nou te gen timoun, nou ansanm, sa se yon lòt dosye. M ka konprann dosye sa. Men, pou yon nèg oubyen tou yon fi, w ap viv nan yon lòt peyi, e, sètadi nou poko gen timoun, nou fèk kwaze, pou moun ap viv nan yon lòt peyi, kòman sa travay menm? M jis pa konprann kòman l travay. Antoulèka, m jis ap poze kesyon. Antoulèka, ann kontinye. Sètadi, gen moun ki ap mande la, yo wè, lojik ou pa t ap fè l, resi fè l. Non, sa pa t ap janm fèt. Ann kontinye. Trete gason yo. M fèk sot depanse 19 mil dola pou ou, kounye a la pou w gitan mande m 5 mil dola m pako fè w repons, ou gitan di w pral chaje yon lòt moun ba w li. Nah, yo, no way, that's just, l ap ba w la, sa moun yo rele, l ap gaslighting. Se gaslight, l ap gaslighting yo, men li pa anyen, l ap gaslighting yo, paske pou l ka pran plis kòb. Paske fò l ba w cho. Lè l ba w cho a, l ap ba w cho, paske se yon kòb l ap kouri pou l pran nan men w. Apre l fin pran kòb la, epi apre sa l ap bloke w, apre sa l ap bloke w tout kote. Ou konprann? Paske se yon kòb l ap kouri pran nan men w, paske fò l ba w cho, paske pou l pran fòs kòb li, as much money si li te ka pran, fò l eseye pou l pran li. Apre l fin pran li, apre sa, l di, yo, apre l al negosyasyon, apre, pou konn sa k pral pase, wè. Antoulèka, respè pou ou, frè. Li fasil konsa kon on lòt moun pat gentan baw 19 mil dola hein pataje video a piga nou dim mawozo ki nenpòt moun te ka pran nan bagay sa kèm. Non, pa gen kenpòt moun ki te ka, pa ka di, pa di sa. M pa renmen lè w ap di kenpòt moun te ka pran nan kou sa. Non, jamè. Sa di nèg ki nan 80 pousan yo, yes, nou ka, nèg yo ka pran nan kou. Bon, le pi souvan nèg ki nan 80 pousan yo, yeah, nèg ki nan 80 pousan yo, fasil yo ka pran nan kou sa. Men, nèg ki nan 20 pousan anlè yo, jamè. Donk, lè m pale nèg ki nan 80 pousan, m pa pale avèk nèg ki, paske gen anpil nèg ki gen kòb ki nan 80 pousan anba. Paske nèg sa, dakò, li gen disiplin nan lavi l. Paske pou l fè biznis, oubyen tou pou l fè kòb, li gen pèsistan, dakò, li gen pèsistan, li gen disiplin, li gen yon seri de konsistan l ap fè ladan l pou l fè kòb. Men lè rive sou fi, paske menm enfòmasyon sa yo li genyen yo, li pa ka aplike yo, li pè, li pa konn kijan pou l aplike yo nan fi. Non, li pa konn kijan pou l aplike yo, paske konfidans sa yo, li pa konn kòman pou l aplike yo, sa di lè l kwaze yon fi. Ou konprann? Antoulèka, se m ap pale 80 pousan, m pa pale tankou 80 pousan nèg ki gen kòb senpleman. Non, gen nèg ki gen kòb, ki nan 80 pousan anba a, kote la, pa egzanp, yon nèg al nan yon restoran, l ap depanse, tankou w ap gade misye ki depanse 19 mil dola. Gen anpil nèg ki nan 80 pousan pa gen chans sa pou yo ta depanse 19 mil dola. Ou konprann? Ki p ap fè l, e pa pou li pa fè l, ki pa ka genyen l. Paske pou yo ta depanse nan yon fi. Pa l pa pou yo ta ba yon fi li. Ou konprann? Konsa tou gen nèg ki nan 80 pousan ki anlè a, sa di ki p ap janm bay yon fi kòb sa. Menm lè yo ta genyen, yo p ap ba li, menm lè yo pa genyen, yo p ap ba li. Yo ta genyen, yo p ap janm bay li. Ou konprann? Pou bay fi a 19 mil dola. Se sa m ap di w, paske like, w ap pale 80 pousan nèg ki anba nan 80 pousan, sa di paske gen anpil nèg ki gen kòb ki nan 80 pousan ki anba. Se nèg sa yo gon seri de bagay yo pa konprann, yo still poko konprann. E kesyon ki genyen, mwen menm, kesyon m toujou ap poze, paske, yeah, ou pa konprann li, ou pa vle aprann li, ou gen kòb, ou gen resous pou ta itilize a kote ou la, ou te ka, si w pa konprann li, ou te ka peye yon moun ki te ka eksplike w, ki te ka at least, sa moun yo rele coaching, ki te ka coach ou, kòman pou manevre nan domèn relasyon fi ak gason, paske nan relasyon fi ak gason, sa, epi li ka vrèman detwi w, si w pa konn kisa, paske gen seri de fi ki vin nan lavi w, l ap detwi w. Se sa k fè la, nan sis prensip yo, m te di w, kèlkeswa fi k ap vin nan lavi w la, èske fi a se yon liability li ye oubyen tou si èske li se yon asset. Yon fi ki liability ki vin nan lavi w, li ka detwi w. Bonè, bonè, yon bagay ki ka, bonè, bonè. W ap gade anpil moun, ou pa konn, I mean, si w gade, egzanp, si misye, w misye gen yon mayo sport sou li, ou ta gen yon mayo basket ki sou misye. Ou pa konn wè anpil nèg ki soti nan spò a, nan entertainment oubyen nan spò a, epi souvan anpil, pi fò nèg sa yo, sa k vin rive, sa k vin rive yo, paske yo pa, apre la, yo vin pa gen kòb. Lòske pa gen kòb, lòske pa gen kòb, so, lòske yo te konn plen kòb. Men yon bagay mal pase, egzanp la, egzanp kontra w fini oubyen tou la, paske lè w ap gade yon moun k ap jwe spò, ou pa ka jwe spò pou tout lavi w. Ap vin rive yon lè fò w retire. Dapre w fin retire, dapre 3 a 5 an, tout nèg sa yo vin pòv. Pou ki rezon yo vin pòv? Paske fi yo te gen nan lavi a, fi a pa t yon asset, li te yon liability. M ap pale ba tout nèt, m ap pale w la. 99, 97 pousan ladan yo, yo vin pòv. Ou konprann? Poukisa yo vin pòv? Se paske tankou fi yo te gen nan lavi a, fi sa, se pa yon moun ki te ka, se yon liability li te ye, li pa t yon asset. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. Brize. Kè m brize mezanmi, kè m brize. Nan, kè w pa brize, man. Tout sa poko manyen, man. Ou fèk tèlman ap pran kou, wi, bès. Ou fèk tèlman ap pran. Sa, se sa ou pale de li. Bon, ou fèk tèlman ap pran kou, paske gon seri de bagay ou pa vle aprann yo, gon seri de bagay ou pa vle. Paske sa ke m di w la, avan n kòmanse videyo a, si yon moun gen kouraj pou fin gad videyo a, paske gen de bagay ki pral rive w. Premye bagay ki pral rive, si m te konnen, ou pa ka itilize sa kòm yon eskiz ankò. Bon, dezyèm bagay, kijan w ka itilize enfòmasyon sa yo, prensip sa yo, pou mete sou pwogram pa w gen, ki ka ede w gen, ki ka ede w gen yon bon relasyon, ki ka ede w gen yon relasyon kote la yo, kote la yo, mwah. Ah, wè, la, kòman, kès ki sa? Kòman jan yo di, wè, dakò, m pa raple, wè. M pa raple m, m pa raple m kòman w te di bagay sa. Fè m fè lemond wè l, fè tout moun wè vizaj li, pou l pa fè yon lòt gason sa ankò. Non, li pa yon Bòs, yon bagay k ap fèt tout tan, wè, sa va, wè, just, oh, wè, se sa ki gen. Gen de seri de erè w fè, vin sou entènèt la pale de yo, paske yo, se plis sa moun yo rele gold diggers k ap vin bòde. Paske, bon, apre misye fin poste videyo sa, m garanti w, nan inbox misye, ap tèlman gen moun nan inbox, ap tèlman gen fi k ap vin nan inbox misye, k ap, yo, ap tèlman gen gold digger nan inbox misye, yo, misye like, yo, misye se kote pa konn sa l kreye a la, yon monster misye kreye. Bon, antoulèka, ann kontinye. Se sa k ap fè gason vin pa gen konfyans nan pyès fanm k ap viv a distans. Ok, lè yon moun fè sa, li pa bon pou ou. Tout jèn gason, tout jèn fanm, tout moun nèt pataje videyo a. Ok, fi sa k brize kè m, m ba li manje 19 mil dola m san m pa fè anyen pou li, apre sa l vin pale lèd ansanm avè m. Ok. Li pa pale lèd ansanm avè w, li sipoze bat ou, sa l te sipoze fè, antoulèka, se sa misye fè konnen la. Ok, e lougawou. Misye rele dam nan lougawou pou sa k fèt la. Li pa lougawou. Paske gen yon seri de prensip paske ou pa respekte prensip yo. M pa ka di misye pa respekte yo, misye gen dwa pa konnen yo. Ok, lòske misye pa konn prensip yo, etou m panse like, yon nèg ki gen kòb. Paske gen yon seri de bagay, paske lè w gen kòb, gen yon seri de bagay, egzanp, nou ka pran yon egzanp byen klè. Paske lè nèg la gen kòb, le pi souvan nèg la anpe ladan yo. Yo hire yon coach ki pou ede yo nan sans like lasante. I mean, depan ki sa misye fè, misye gen nenpòt 3 oubyen 4 computer dèyè la, se most likely misye gen dwa se yon trader misye ye oubyen tou like, misye gen kèk biznis l ap jere. Ou konprann? Misye gen kèk biznis l ap jere oubyen tou misye gen dwa se, aka sa moun yo rele scammer yo. M pa konn si sa misye ye non, m just ap eksplike sa k ap fèt la. But lè nèg la fin gen kòb, gon seri de bagay ki fèt. Ou konprann? Gon seri de bagay ke l pa konnen yo, li bezwen aprann yo, li oblije peye pou l aprann yo. Paske misye gen opòtinite, li gen kòb la pou li ka peye pou l aprann yo. But kesyon an, èske misye ap fè travay ki nesesè pou l ta fèt, pou l ta aprann yo? Ou konprann? But antouka, nan relasyon gen 6 prensip ki gen ladan l. Ok, paske w ap gade, w ap tande videyo misye a, lè w gade prensip sa yo, ou wè prensip sa yo pa respekte, se sa k lakoz misye nan sitiyasyon kote l ye a la. Se sa k lakoz, se paske prensip yo pa respekte, se sa k lakoz misye fristre, se sa k lakoz fanm nan, fi a ba misye rezistans, se sa k lakoz misye gen atitid, se sa k lakoz tou, kominikasyon, nan kominikasyon, m di kominikasyon, e de kominikasyon genyen, kominikasyon, e de kominikasyon an kout, oubyen tou, si kominikasyon an long, ap gen joure nan kominikasyon an. Ap gen joure nan kominikasyon an. Ok? Se paske lòske moun yo pa nan menm liy, yo pa nan menm kote. Se sa k lakoz, ou ka wè sa. M ap ba w 6 prensip, 6, paske 9 a 13 prensip ki gen, m ap ba w 6, m ap just kouri sou yo rapid, paske pou n pa fè videyo a two long, paske yo, si n ap dekode yo la, paske l ap pran tan. Ok, premye sa k gen nan relasyon, fò w konn kiyès ou ye nan relasyon. Èske se ou k ap lidè nan relasyon an, oubyen se ou k ap swiv nan relasyon an? Ok, fò w konn kiyès ladan ou ye. Dezyèm bagay, fò w gade seksyèlman si moun nan renmen w. Se yon sèl jan ou ka konnen si moun nan renmen w, dezyèm fwa ou kwaze ansanm avèk li. Se fò w gen yon men sòl ki bay. Si dezyèm fwa ou kwaze avèk pa gen yon men sòl ki bay, otomatikman seksyèlman fi a pa renmen w. Li ka renmen w pou lòt bagay. Gen lòt 3 bagay fi a ka renmen w pou lòt bagay. Pa egzanp, like, li ka renmen w pou atansyon, li ka renmen w pou emotional support, li ka renmen w pou financial support or resource, li ka renmen w pou lòt bagay, men seksyèlman fanm sa pa renmen w. Twazyèm bagay, fò w gade èske moun sa ka swiv direksyon avèk procedure, e sa moun yo rele coachable. Fò w gade si moun sa ka fèt. Katriyèm bagay, fò w gade èske fi sa ka li ka kowopere ansanm avèk ou. Li ka cooperate ansanm avèk ou, oubyen èske li konparatif ansanm avèk ou. Se sa moun yo rele. Fò gade sa, se sa la. Senkyèm bagay, fò gade èske moun sa ka konsistan avèk whatever pwogram ou genyen. Paske si sa yo pa la, si sa yo pa la, bagay ki rele amoni nan relasyon an, p ap janm gen yon amoni nan relasyon. Paske sa yo pa respekte. Sizyèm bagay, fò gade èske moun sa k ap vin nan lavi w la, èske moun sa se yon liability li ye, oubyen tou moun sa se yon asset li ye k ap vin nan lavi w. Si ou pa konnen 6 ti prensip sa yo, monchè, jan w ap gade eleman, oubyen si w vle rele mawozo, oubyen rele gosouli, ou vle rele Jean Robert, whatever non w vle ba li a. Si ou pa ta vle tankou nèg sa, tankou misye, tankou m ap pale w misye non, m ap pale w nan jan sa k rive misye a, si w pa ta vle pou l rive w, sa yo fò w respekte, fò w konnen prensip sa yo. E lè w konn prensip sa yo, fò w gen disiplin ase pou aplike prensip sa yo. Paske nan ka eksperyans ou se aprann, aplike pou jwenn rezilta w ap chache a. Paske si rezilta w ap chache a, si sa ou aprann nan, ou pa aplike l, w ap janm konnen si w ap janm ka jwenn rezilta w ap chache a. Donk se sa n te gen pou jodi a. Pa bliye non pa mwen se Lojik, aka Resif la, Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pwoblèm. On lòt lè wi la. Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Lojik. Pa bliye, n ap chache moun ki ka kreye oubyen enpwouve yon pwodui, oubyen k ap bay kominote a yon sèvis ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. So, Lakay Expo Online Business, Haitian Online Business Marketing Service. So, nou ta renmen ba w yon opòtinite kote nou ta renmen fè entèvyou avè w pou montre pèp la oubyen kominote a pwodui ou genyen oubyen sèvis ke w ap bay kominote a ki k ap ba w plis exposure pou biznis ou a oubyen sèvis w ap bay kominote a. So, se yon sèl fason w ka plis konekte avè nou se vizite lakayexpo.com/pro. Nimewo, so, website la again se lakayexpo.com-pro. So, full aplikasyon, apre sa, mete enfòmasyon, apre sa, n ap konekte avè w pou nou di w men ki lè k ap bon pou nou, men ki lè k ap bon pou ou tou. Apre sa, nou konekte, nou ba w plis exposure. So, pa bliye, si w gen yon biznis oubyen tou yon sèvis w ap bay kominote ayisyèn nan, pa bliye ou ka tcheke Lakay Expo, Haitian Business Directory, kote ou ka mete biznis ou online. Ou ka mete biznis ou online kote, like, ou just add a directory, ok? So, kòman pou fè li fasil, ou just ale nan lakayexpo.com. So, ou ale gen yon kote ki make add listing. So, ou just click add listing. So, lè add listing, add list ki ba w ki chwa ou ka fè. Lè w ale add listing, la, gen plizyè fason ou ka mete listing ou sou internet la. So, gen kote ou ka fè pou local event, tankou si w gen local event, ou ka mete li sou business, basic listing, ou ka fè li tou. Avèk tou, nou gen, also, nou gen yon pati kote, ase, si, let's say, ou gen website ki deja, ou gen website. So, lòske ou gen website la, so, ou ta renmen gen, ou ta renmen rank higher nan Google, oubyen Yahoo, Bing, oubyen DuckDuckGo, kote ke, pou kèlkeswa keyword ou gen, ou ta gen yon sèvis w ap bay la, ou ta renmen, so, lè yon moun ale nan Google, li just, epi li mete sèvis la, se ou ki ta sipoze an premye, oubyen dezyèm, oubyen twazyèm, oubyen top 3. Sa nou ka fè, nou ka ba w yon step by step, nou ka kreye yon step by step video instruction ki ka montre w kòman ou ka improve website sa. So, kòman ou ka improve website la pou w ka gen more exposure nan Google, Yahoo, or Bing, or DuckDuckGo, any search engine. Ok? So, n ap kreye video a pou nou fè l, pou nou voye ba ou. Lakay, pa bliye, Lakay Expo se angren ki agrandi rèv. Slogan se fè pwogrè ke pèfeksyon. Donk, n ap di limyè, limyè, limyè total. Sou kou tonton an piya, sou kote w wè sentiwon an boukle a, mesye dam. Nou di, richès, konesans, benediksyon an abondans. Sou tout lyon, tout lyòn yo, patikilyèman lyon ak lyòn ki nan pwogram Lave Figi Ayiti a, k ap pouse pwodui natirèl, pwodui endijèn monte. Gen bèl bagay, gen sipriz dèyè. Oh, sipriz. Gen sipriz, wi. Gen bagay serye, mesye dam. Bagay moun pran. Bèl bagay. Gade kou lave figi Ayiti. Ay, ay, wè, gen moun nan la, li di lave figi Ayiti, wè. Se sa li ye. Figi Ayiti lave. Figi Ayiti bèl kounya, tande. Mesye, sa m di a la, ou p ap konprann si ou pa gen nivo, dimansyon. Ok. Kounya endijèn yo pa gen dòmi nan je tèlman y ap imajine bagay. Byen si. Y ap imajine pwodui. Bèl bagay. Gen bèl bagay k ap vini, mesye dam. Pil bèl bagay k ap vini. Kwè nou. Bèl bagay yo dèyè. Se fini. Mwen panse Ayiti se, wè sa, pè sa. Pè sa. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pwoblèm. Bay yon sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Ann al travay. Lakay Expo.